Ou di Lafontan, depi yon bagay rive Djoulie fòk li rive w tou. Se video toutouni m nan ki fè m popilè, w ap pibliye video pa w pou w ka popilè. Aji ak konsyans. Kòman nèg lan t ap fè vin Sendomeng pou l ba w 5000 dola? Li gentan konnen w pa konn kòb. Lè yon nèg mande w konbyen peye kay ou, menm si w te peye kay la 200 dola, w sipoze di nèg la w peye kay la 1000 dola. Nèg la ap gentan wè bil ou anpil. Nan ti chanm kay ou rete a, fòk moun nan, pou moun nan pran swen w, jan pou l pran swen w, fòk moun nan parèt yon kote pou l wè kote a bèl, pou l wè kote a prezantab. Pou l wè kèt fanm sa vo lajan. Si w ap pale, w ap fè manti, mwen m ap bay verite. Pa vin sal non m di se mwen k te ba w nèg. Mwen pa t konnen si w ta mesye an. Mwen pa t konnen si w nan relasyon ansanm avèk mesye an. Mwen pa t konnen si w te wè ansanm avèk mesye an. Mwen pa t voye w al renmen ansanm avèk mesye an. Pa fè manti sou mwen. Aji ansanm avèk konsyans ou. Jan anvan w pale, ou pale de Sentàn. Ou pale de sesi, Sentàn tou konn tout verite. Depi Sentàn w ap bay manti, w ap viktim plis. M kwè m al nan Sentàn 3 fwa deja. Lè w al nan Sentàn, lè w al mande yon bagay, e djòl bòkyè w al fè w pa ale lakay ou. Sentàn tou fè w rete. Si w ap pale pou moun yo ka pran pou ou, pou yo ka antre nan pitye pou ou, aji ansanm avèk konsyans ou, pa fè manti. Lè w parèt ou di konsa se Djoulie ki te voye. Kisa w fè m? Ou pa fè m anyen. Pou m ta voye yon moun al pran videyo toutouni, se yon bagay mwen sibi deja. Mwen pa t ap janm asepte yon lòt moun li rive l. Se yon bagay ki fè mal. Ou te genyen pou pibliye videyo ou menm pèsonèlman. Ou di Lafontan, depi yon bagay rive Djoulie fòk li rive w tou. Se videyo toutouni m nan ki fè m popilè, w ap pibliye videyo pa w pou w ka popilè. Aji ak konsyans ou. Ou pibliye premye videyo a pou te ka popilè, Lafontan wè l pa anyen li voye l bay Mendel. Li voye lòt videyo bay Mendel. Se pou di konsa se yon erè w te fè nan vi w, ou mete premye videyo a deyò, kounye a koz premye videyo ou mete deyò pou te ka popilè, ou panse TikTok la pral fèmen, kaka tou voye manman. Pito w di moun yo sorry, ou panse sa, sa w fè an pa bon, aji ak konsyans ou. M pa konn si gon live nou tande pandan li te fè ansanm avèk Kadachikòf. Li di Kadachikòf, si m mete on videyo deyò, toutouni, m fè on fake paj, m mete on videyo m deyò, èske m ap popilè? Kada di wi. Depi lè premye videyo a sòti an, nou pa egare, nou gentan wè tout videyo demwazèl la fè pandan semèn nan, l ap di pral gon kouri, pral gon zen, pral gon sesi, pral gon sela. Lè m wè Djasha t ap pede fè stil sou entènèt joure moun de videyo toutouni pale de jenn fanm, m pale a manzè, m di w pa gen videyo nan men gason? Li di, on ex mwen te genyen depi lontan, depi bagay zorat, se pa moun ki sou rezo sosyo, li pa sou rezo sosyo menm, li pa eklere pou jan de bagay sa yo, men se on videyo zorat bagay lontan lè m te timoun, epi videyo sa m pa menm kwè l la ankò. Nou wè videyo Djasha mete deyò a. L ap bay tèt li dwèt la. S on nouvo videyo l fè, li ranje kò l on jan pou koko l ka parèt men gwòsè. Li bay li jan blan an mande l la, li pipi pou nèg yo ka pran feeling nan koko l pou l ka gen plis kliyan. S on videyo demwazèl la mete deyò pèsonèlman, li fè l on jan pwofesyonèl, li ranje, li kouche on jan pou koko a ka parèt bonbe devan, pou l ka di konsa l gen pi gwo koko, pou l ka di l gen ti tou piti, li pa fouye dwèt anndan koko l, lè li fè tankou l ap fouye ti dwèt li, li retire dwèt li, pou yo ka di li pa gen tou, pou l ka bay plis gason jòf pou yo ka vin jwenn li pou l ka fè plis lajan. Demwazèl la di, depi yon bagay rive m li sipoze rive l. E mwen menm chak jou m ap di, pa gen bagay nou pa sipoze pran de mwen. Gen bagay mwen sibi, gen bagay ki rive m sou rezo sosyo. Bagay zen, bagay videyo toutouni m ki pran lari. Li pa sipoze yon egzanp pou nou. Li sipoze yon egzanp pou nou, pou nou fè pridan. Nou pa sipoze pran bagay ki pa bon, ki pa. Pou pati Lafontan, mwen rekonèt Lafontan bagay lontan, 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 lontan. M te ka di m rekonèt Lafontan depi m te nan 18, 17 an, m pa raple m. Mwen rekonèt Lafontan pa rapò de yon kouzen Lafontan. Lafontan se yon moun ki renmen ede moun. Lafontan depi l byen avè w li egare li pa gen pwoblèm pou l vin la pou l wè tout moun la menm se ou sèlman l rekonèt li bay tout moun kòb. Li se yon moun ki laj. Ok? Pandan m chita lakay mwen Lafontan voye yon videyo demwazèl lan k ap pale de politik. Ok? Lafontan di ki ti demwazèl sa bagay sa yo? M di a m rekonèt li wi. Oh, li di ti pitit sa, e m konnen l ap bagay fè moun fou sou entènèt ap pran pòz kriye bagay sa yo. E m gen yon bagay biznis ki pral sòti, m ap bezwen moun ki fè pwomosyon, m vle w chèche tout moun ki kòmsi ki popilè yo pou ban mwen yo pou yo ka fè pwomosyon pou mwen. Enben m di, oh, m gen Josman, m gen sesi, m gen sela. Li di, ah, se ou menm m ap bay kòb la, epi tou w ap pran tout moun, w ap pran Mendel, w ap pran tout moun ki popilè yo, ki pou fè pwomosyon pou mwen. M di, enben ok Lafontan, pa gen pwoblèm, m rekonèt ti demwazèl la. Men m di, s on timoun tèt cho l ye. Oh, Lafontan di, fè m pale a manzè non. Bagay sa yo. Paske w konnen l toujou ap gouye sou entènèt bagay sa yo. M pa konn sa k nan tèt gason, Lafontan se gason li, m pa konn sa k nan tèt li, li gendwa te gen yon plan pou l plimen demwazèl lan, se gason li, ok. Kounye a m pa janm okipe Lafontan. Lafontan gen yon mwa, l ap mande m nimewo demwazèl la, m pa janm ba l nimewo a. Chak li mande m li m pa ba li. Chak li mande m li m pa ba li. M di non. Ti pitit sa a s on timoun tèt cho l ye, pou moun mwen konnen w ye, ou pa sipoze nan ti demwazèl la. Lè m vin wè Jasha gen pwoblèm, Jasha ap di m li razè bagay sa yo. Kounye a, m bay Lafontan nimewo Jasha. Epi m di Jasha, gon yon mesye ki mande m nimewo w. Men an kòmansman li te pale bagay biznis ansanm avèk mwen. But m pa di w konsa pou al renmen ansanm avèk moun nan, sa pral depan de sou konvèzasyon li vin ansanm avè w la. Men, pandan w rete lòt bò Sendomeng nan, li se yon moun ki renmen bay moun. Ou pa bezwen wè moun nan pou manje kòb moun nan. Ou pa bezwen wè moun nan pou moun nan ede w. Ou pa bezwen nan fè sèks ansanm avèk yon moun pou moun nan ba w yon èd. Ok? M pa t ba ou jan l di an, li pa vle di bagay la an dwat, li pa vle di l serye, li pa vle di l jan m te di l lan, li di oh Djoulie pa t voye l al damou. Wait, on timoun ou ye men se yon granmoun li ye, of course m te konnen m pa t pale de bagay relasyon ansanm avè w. Mwen di w on moun ki gen bwas, on moun ki gen kòb nan men l, li gen lajan nan men l, Se yon fi ou ye. M pa wè kisa pou yon moun te ka di w ankò. Ok? Tout wè nou wè Jasha ap byen pase. L ap sòti l al nan restoran avèk kòb Lafontan yo. M pa konnen non. Lafontan pa janm pale avè m ankò. M pa janm tande Lafontan, m pa janm pale Jasha, m pa janm konnen si moun yo byen, m pa janm konnen si moun yo ap pale, m pa janm konnen si Lafontan konn al Sendomeng, paske Lafontan poko janm al Sendomeng nan vi l, m pa konnen si moun yo renmen. Jan w tande a se yon nimewo m annik bay Jasha, se yon nimewo m annik bay Lafontan. M pa t bay Jasha nimewo. M pa t bay Jasha nimewo. Lafontan m te bay nimewo. Sa w tande a, mwen pa konnen si moun yo ansanm, mwen pa konnen si moun yo pale, mwen pa konnen anyen konsa. Se pa yon moun m te bay demwazèl la, m te di demwazèl la men. Se yon moun demwazèl la ap nan nesesite, li gen pwoblèm, Lafontan te bezwen moun pou bagay pwomosyon, m te gen yon gwoup mwen ta pral fè pou m mete tout enfliyansè pou yo ka fè pri, konbyen kòb yo pral fè pwomosyon. Epi tou, yo chwazi, yo chwazi Jasha nan ki kontèks, m pa konnen ki konvèzasyon l al fè avèk mesye an, kisa l pa ka, m pa konnen relasyon. Nou menm ankò nou te wè, Jasha ap joure m tout lasent jounen sou entènèt. Jasha di Lafontan piga l kite m konnen si yo ansanm. Kilè m vin konn bagay sa? Se jou zen Mendel Mendel la m konnen Lafontan a Jasha konn wè. Se jou sa mwen konn bagay la m wè Lafontan voye yon voice ban mwen li di Djoulie mwen t al Sendomeng wi. M pa konnen se paske Lafontan konnen zen an ta pral pran entènèt oubyen Lafontan konnen demwazèl la ta pral sou entènèt ansanm avèk zen an. M di ou al Sendomeng, sa w al fè Sendomeng? E kwè w pa renmen Sendomeng? Li di wi m t al wè ti demwazèl la. M di ki ti demwazèl? Li di Jasha. M di wè monchè. M di konsa w ipokrit. M di tout Jasha ap sòti pral nan restoran w ap ba l kòb. An se ou menm li te genyen ki fè l t ap pouse kò l konsa. Tout lasentjounen ap tire pwen sou mwen. Tout lasentjounen panse l gran fanm. Tout lasentjounen pral nan restoran. Tout lasentjounen al met les. Se ou menm li te genyen ki fè l te pran pòz li l panse li ka djouli li ka anfas mwen an. M di m sezi. Menm kote a Lafontan di konsa, wi, bagay sa yo. M di, m di anben oke. M di kisa k pase menm? A manzè mande twòp, e detanzantan l ap ban m, l ap ba, lè w gen yon nèg k ap ede w baby, 100 dola pa ka e nèg la, 50 dola a pa ka e nèg lan, 300 dola a pa ka e nèg la. Lè konsa w met on bidjè devan nèg lan, w bezwen on kòb. Ou met on bidjè, w bezwen on biznis, ou mete l devan l. Men si moun nan wè chak li rele w nan telefòn, on 100 dola, on 200 dola, on 300 dola, l ap bouke. Lafontan di m konsa, a, m pa ret sou manzè ankò, paske m te voye on 500 dola fè manzè kado, lè m rele, manzè rele m nan telefòn ankò, manzè gentan gen pwoblèm kay, li gentan gen pwoblèm sesi, li gentan gen pwoblèm tout bagay, m pa pale a manzè ankò, men depi kilè m pa pale a manzè. Lè m di, a Lafontan e plimen w te bezwen plimen, ou gentan plimen tifi a, ou pa ret sou li. Lafontan di non, manzè twò mandyan. M pa t konnen si manzè te renmen ansanm avèk mesye an. M pa t konnen si yo te wè. Ou t ap byen pase, ou te di Lafontan piga l kite m konnen. Ou te di l piga l kite m konnen. Si kounya kaka voye, ou pa ka di se Djouly ki te ba w nèg. Èske m te pa m te di w men yon nèg? Èske m te pa m te di w men yon mennaj? Èske m te pa m te di w men yon mari? Pa t gen zen 5000 dola vre. Pa t gen zen 5000 dola. Li jis di 5000 dola se yon fason pou nou ka konnen yo pa konyen l pou grenn 1000 dola. Pa t gen yon zen de 5000 dola. Si te gen yon zen 5000 dola, jan ti demwazèl la bezwen fè yon biznis, mwen te voye yon stò Sendomeng a 5000 dola. Demwazèl la, si l te gen yon zen 5000 dola, demwazèl la t ap annik pran 5000 dola a, li fè yon biznis ansanm avè l. Lafontan bay demwazèl la 1000 dola. Lè l fenk al Sendomeng nan. Pandan Lafontan te isi an, l fè demwazèl la kado 500 dola pou demwazèl la te peye kay. Lè Lafontan desann nan, l fè demwazèl la kado 1000 dola nan yon anvlòp. 10 biyè 100 dola! Ou poko kontwole 5000 dola nan vi w Jasha. Pa vin fè manti, ap vin di konsa Djouly te ba w yon nèg ki gen anpil lajan, nèg lan te ba w 5000 dola. Nèg yo konn kiyès pou yo bay 5000 dola. Si nèg lan rele w nan telefòn li mande konbyen kòb kay ou di l 300 dola. Kòman nèg lan t ap fè vin Sendomeng pou l ba w 5000 dola? Li gentan konnen w pa konn kòb. Lè yon nèg mande w konbyen peye kay ou menm si w te peye kay la 200 dola ou sipoze di nèg la w peye kay la 1000 dola.